la pou mwen, sa k pase konsa? Epi, moun nan ap di w kareman, a non, madanm, moun nan te vin fè tèl bagay, tèl bagay la, moun nan genlè gen gason nan li menm wi. Ou konprann? Paske l ap ba w bagay kenbe, pa bliye son l ye. Li p ap janm ba w bagay vrèman vre. Epi, dayè menm pou mwen m twouve sa s on pèt de tan. E aprè, lè bagay sa fin frèt, kounye a w ap tounen yon esklav, tanzantan pou w pran lajan nan men w, pou w pral mare nèg la pou fè l rete, pou fè l rete, e tandike lè se fanm ou ye, defen papa m te gon mo li te toujou di, fanm fèt avèk tout maji yo, konn kòman pou mennen yon gason. Ou konprann? Konn kòman pou mennen yon gason. Mwen menm, mwen menm mwen p ap fè l. Dayè mwen menm, maji m pou yon gason se dyalòg. Fò w wè de rezon. Voye w al panse. Ok. Ok, e gen on lòt bò tou, gen fanm ki ap bay, tankou Sheltonia sot soulve yon bagay la ki trè enpòtan, fanm k ap bay gason manje kòd lonbrit pitit yo, e pou yo pa fè pitit a lòt fanm, e se a sèl avè yo pou fè pitit. Bagay sa se yon bagay k ap wonje sosyete a, sitou kounye a la, si w wè, dènyèman m ap ba nou yon istwa, byen avan ke mwen kite w pale, mwen rankontre yon timoun 20 tan k ap di m konsa ke ka ougan l prale, li pral mawon lòt paske lòt la enpoze l gen nèg li. Yon timoun 20 tan wi. Epi lè m di, o, timoun tankou w sa w pèdi nan bagay ougan? Li di m, o, o, si w wè timoun ki pi piti pase m nan 17 an k ap mache ka ougan wi, pou mare gason wi. M pa konnen kòman nou twouve sa, men se yon sosyete ki fin pèdi nèt. Alo? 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 Mwen la, mwen la. Wi, wi, wi. Mwen la, wi. Ok. Jan m di an, se yon sosyete ki fin pèdi nèt. E timoun pa konn wòl yo, tout ap mache ka ougan al mare gason pou rete ansanm avèk yo. Se pa yon bagay, m pa konnen kote fenomèn sa a soti, men se sa k ap fè aktyalite pou le moman. Kwè m sou Vye Peterson, pi devan yo pral regrèt li, pi devan yo pral di poukisa yo fè tout bagay sa yo. Pral gen yon regrè dèyè l, mwen menm ki di w. Paske yon fanm, lè w se yon fanm total, sa yo. Paske lè w kite moun a tout li menm avèk tout konsyans li se yon lòt pè de manch. Imajine w, ki bagay grav pou yon nèg ta fè w epi kisa k te gen nan yon gason ki pi serye pase sa w pral mare l. Ou pa wè moun nan lè l renmen avè w, lè tout bagay ap fèt tou natirèlman, ou pa wè l pi bèl ke lè ou menm konsyans ou pa an pè, w ap wè se yon kote w mare moun sa a. Ou konprann? Mwen menm si yon gason, si pa gason ki bouzen men m ap, eskize m ekspresyon an wi paske m konnen m sou lèzond, m ap mete w chita, m ap mete w chita m pale avè w, m ap fè w wè de rezon. M ap fè w wè poukisa w ap gaspiye tan. E tandi ke yon vrè gason k ap jere yon fanmi, li pa nan de twa fanm agoch adwat non. E moun sa yo lepi souvan yo reyisi nan lavi yo tou wi. Nou gen Cheltonia ki pral poze w. Gason ki pa nan adwat agoch yo toujou reyisi wi. Ke moun nan, pase lè w gen yon ti pitit la, pase lè w fè pitit, pase lè w fè pitit. Aprè, se mizè wi, se mizè nèt wi. Ou vin pote bay sosyete sa. Ou vin pote bay fanmi, manm nan fanmi. Imajine w ap wè pitit ou lè w pa genyen pou ba li se ka yon fanm ou pral voye l al manje. Come on. Èske w konprann? Oubyen w ap kache, w ap di pitit la konsa, al tèl kote pa di se mwen k voye w. Men si w te pran konsyans, ou te panse pou w di, en en, m vle jere vi m, m vle yon bagay nan lavi m. M vle itil sosyete a pou demen. Ou t ap jere yon sèl fi. Dayè si fi a e pa bon l pa bon, sosyete a pa gen anyen pou l jije l, l ap wè se fanm nan ki pa bon, oubyen si se nèg la, w ap wè se nèg la ki pa bon ki fè w vire w kite l. W al rekòmanse yon lòt vi. Ou konprann? Men mwen menm afè de kòmsi m pral mare yon enpav pou l ret avè m nan, se swa jamè m p ap fè l. Ok. M prefere ret san mari m pa t fè l. Nou gen Sheltonia ki ko-animatris nou ki gen kesyon pou ou, m ap kite l poze w li. Go ahead. Bonsoir. Mesye ou anfòm? Salut, belle demoiselle. Wi, kesyon pa m pou ou se yon gason ki mare yon fi epi ki gen plizyè lòt fi. Kòman w wè sa? Yon gason ki gen yon fi nan kay, li mare fi nan kay lan epi l gen plizyè lòt fi. Bon, mwen wè sa se malonèt. Paske, si w gen plizyè lòt moun, pou ki rezon w oblije mare moun nan? Si w mare l, sèke paske w renmen l omwen ki fè w mare l. Pou ki rezon w mare l? Mwen wè se yon sòt de mechanste. Epi mwen wè se yon sòt de lachte tou. Poukisa w oblije mare l? Kite moun nan, li konnen ou menm ou gen plizyè fi, se yon chwa. Swa l ret avè w oubyen l di w m pap, monchè ou konn sa k pase, m pap ka jere relasyon sa, ou gen plizyè madanm, se swa mwen menm oubyen yon lòt, men m pap mare w, m ap kite w, m ap kite w lib a konsyans ou. Si w vle rete w ap rete, si w pa vle rete w ap di oke, va te fè fout, m lage sa. Ok, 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 m panse ke la e gen anpil moun tou ki ta vini pou di ke kesyon mare moun nan se petèt yon lachte jan w di l lan, e men gen moun tou ki fè l nan tèt pa yo se lanmou ke yo genyen. Se lanmou, e yo renmen moun nan twòp, epi yo panse ke se meyè fason pou yo pwouve moun nan yo renmen l epi yo tonbe mare moun nan al ka ougan chak 3 mwa al renouvle yon bagay pou kenbe moun nan. Men kounye a. Sa se yon sòt d'esklav li ye, se yon bagay esklavaj li ye, m pap fè l. Men kounye a la. M pa nan pèdi tan sa. Ki konsekans. M gen lajan, m gen bon, mwen m se yon fi jan m renmen abiye, m renmen bèl bagay, m renmen ap shopping toutan. Kounye a m ta pran lajan sa m ap pote l ba yon gason ougan toutan. Etandiske moun nan pap janm bon yon bon bagay vre, l ap fè yon bagay pou toutan pou vin kote l. Epi nan sans sa tou ou ka pèdi, ou ka pèdi valè w tou wi kòm yon fanm. Nan pede ap mache, epi moun sa yo ka ap drive w tou. W ap vin sans nan lavi a. Ou p ap moun ankò. Pou mwen menm w ap manke yon bagay. Imajine w al mare yon moun, epi tou kay moun w al mare moun nan, epi moun sa tonbe ap betize avè w, kounye a la ou, ki sa w, nan ou menm, ki sa w vin ret nan ou menm kòm fanm? Imajine w. E tandike moun nan ap fin drive w epi e pa ganye ou pral ganye nèg la vre. Paske nèg sa, toutan w pral nan yon batay avè l toutan, toutan tèt ap kase, toutan ap nan yon goumen joure toutan. Paske e fòse w fòse l ret avè w. Men si w te viv omwen pi rilaks avèk moun nan, on lè petèt moun nan nan dyalòg, on lè l te ka pran konsyans. Bon mwen menm m pale w, m pale w, m fè dyalòg ou pa tande m, m just je m nan je w, bon pito, ou wè mwen menm m gon bagay lakay mwen pito nèg akize m m pa renmen ou pa, entèl ou genlè pa renmen m. Si m pale w, m pale w, m pale w ou pa vle tande m apre sa men je m, men je pa w. Bon se ou menm tèt ou pral cho kounye a w pral di konsa enben madanm mwen genlè pa renmen m. Apa l pa di m anyen ankò l kite m fè sa l vle. Tan otan pou m ta al mare w. M p ap fè l menm se ou k pou pran konsyans sa w ap fè yo pa bon. Se swa m kite avè w oubyen m ret avè w m ap gade w nan mitan zye. Ou pa konnen gen yon nèg aprè anpil bagay li fè li di enben yo a pa pou mwen ankò m fè twòp tenten m pran konsyans m pa ka gad madanm mwen nan zye bon m ap ranje. E gen anpil nèg tou lè w ba l presyon tou, ou di nèg la, an e tenten w ap fè, w ap pede fè tenten, ou konnen entèl, m p ap kapab non, n ap, ti kè m piti m ap oblije kraze w kite sa. Depi nèg la renmen w l ap aranje l. L ap ba w la tout lapriyè konfese pou l kenbe madanm ni. Men si w wè l kite w ale sèke pa t gon, pa t gon vrèman, pa t gon lanmou la vre. Èske w konprann? Ok, nou gen Saint-Hilaire ki pral poze yon kesyon konsènan de sa. Saint-Hilaire, ou mèt poze kesyon an wi. Bonsoir madame. Salut. Wi, kesyon pa m nan se, èske yon moun ke w mare ap ka santi ke li mare, kòman li kapab fè kòmsi pou li, kòmsi pou li defèt sa ke yo fè a, jan ke pou li kòmsi fè yon bagay pou li pa mare, pou li pa rete nan relasyon an. Ban m eksplike w, lè w pran yon moun ou mare l oubyen kèlkonk, oubyen e lòt moun, e lòt zye moun k ap gade k ap di konsa o, men entèl pa t konsa. Li tankou yon moun fi a mawon kote fè l. Ap gen yon zye, ap gen yon moun kanmenm k ap wè yon bagay, k ap, gen yon bagay k ap atire kanmenm. Menm ke se pa nèg la oubyen yon lòt moun ka wè sa l pale oubyen si lòt moun pa wè sa kanmenm gen yon reyaksyon Jan de bagay sa yo pral pwodui, gon reyaksyon bagay sa pral fè, gon efè l pral fè, swa nèg sa la, ou fin fè sa pase tout bagay. Pa bliye, n ap viv nan yon mond la tout bagay tanporè, pa gen anyen k definitif, pa gen anyen k pèmanan, tout bagay tanporè. Sa vle di kèlkeswa sa w fè, kèlkeswa maji w fè a, li tanporè. Kounye a, imajine w ou pral wè moun sa, lè bagay sa frèt, Men ou menm la ki pa pare oubyen ou pa gen yon lajan pou pou al vèse oungan sa la ankò. Ou wè ki baton ou pral pran nèg sa pral voye w anlè l pa atrap ou, bò bouch ou bò bouch ou pral dekapote a baton. Ou pa wè gen nèg ki konn ap bat yon moun epi lè l avèk yon raj tankou moun nan gen yon baka sou li epi aprè sa moun nan ap di w konsa ou m pa konn lè m fè l non. Se twòp tenten wi twòp maji ki gen nan relasyon an. Yon relasyon ki pezib. Ki nòmal, w ap wè se yon lòt pè de manch. Fi a ap di kareman, ou fè m twòp, m p ap ka rete, oubyen nèg la ap di manzè ou fè m twòp, non m oblije deplase m ale. Kounye an la, moun sa si l renmen moun nan gon vrè amou la, moun kounye a moun nan pral gon, kounye a moun nan pral gon dispit, pral gon goumen, pral gon, pral gon jan, pral gon dyalòg, gon fason moun nan pral mete l, li pral di cheri m ap kite, tanpri pa kite m, pa, tanpri. Ban m yon lòt chans. Sa se, w ap wè gon lanmou la. Èske w konprann? Aparaman, yo toujou ap di sa. Depi lontan, lè m te timoun, m konn tande y ap di, gon mennaj prefere, gon moun ou ki pi renmen, gon lòt moun nan gen dwa se mennaj prive li ye, gon lòt se kraze l ap kraze yon pè de manch. Se la w pral wè èske moun sa a, se li bezwen m pou l kraze m, èske se lòt moun nan l pi renmen pase m? Paske se nan kite a, se nan mande kite a, ou pral, ou pral find out, ou pral aprann èske moun sa renmen m tout bon. Paske depi l renmen w tout bon vre, l p ap kite w ale. Oblije sa l ap fè a, l ap kite l pou l ka ret avè w. Ok, Saint-Hilaire sot di talè an la, lè moun nan nan pozisyon sa, kisa l ka fè pou l retire tèt li nan sa? Mwen menm kesyon ke mwen genyen e pou ou ankò. Sa l pral fè si l pa konnen si l ladan l? E si l pa konnen Sonsonn, ki l pral fè konnen li nan pozisyon sa? Si se pa yon moun ki wè, si gon paran l ki wè, ki gon zye avan ki wè, ki gen dwa di, en en, se pa konsa misye konn aji, m pa m pa konprann sa k ap fèt la la. Sa pral depan de jan fi a trennen. Ou pa konn yon moun ou mare kounye w ap fè sa w vle avè l, lè w wè moun, lè w wè moun w ap souflete moun nan, lè w wè moun nan w ap pale nenpòt kijan a moun nan, w ap di moun nan mache. Si moun nan pa t konn abitye konsa, kounye a gen yon moun ki pral di, en en, sa E pa nèg la sa non. Manmzèl genlè fè kèk bagay. Kounye a si se yon zanmi ki wè sa, oubyen si se yon vwazinaj ki wè sa, ki pwòch paran moun nan, yo pral chache konnen, yo pral di paran moun nan, a, si m te ou menm, manman entèl, sè entèl, frè entèl, m t ap leve pye m wi, ou genlè, ou pa wè jan y ap maniganse pitit ou a? Se la kounye a la, paran ki kòmsi ki kyè de lòt family member sa ka kap ki nan ki nan jan de bagay sa ka ki rive l la, kounye a moun sa li menm li pral leve pye l. Li pral fè menm jan tou, li pral chèche konnen kisa k pase. E lè yo vin konnen kisa k pase tou, li ka di pou fi a oubyen li ka di pou gason. Se sak fè m pa konseye yon moun pou fè sa, ou pa kapab avèk yon moun kite l pa nan al nan mare moun, pase l gen danje ladan. Talè wi Shelton a gon kesyon pou l poze w, men ban m poze w ti kesyon sa a ki ki petèt biza. Arly Larivière chante yon mizik ki di konsa ke se yon sèl lanmou ki gen, se yon sèl renmen ki genyen. Ou menm kòman w wè sa? Paske petèt gen dwa se sa ki fè moun yo gen nan tèt yo, se yon sèl lanmou ki genyen, epi kounye a la, Moun yo, moun yo santi k nan vi yo a, yo santi ke yo pa pral jwenn yon lòt moun ki pral renmen yo nan menm jan an, ki fè yo tonbe mare moun. Men ou menm ki, m konnen ou s on moun. Aprè sa, se abitid ke di. Vwala. Se abitid, se, èske se yon sèl lanmou? Ok. Non, non, sa se yon lòt pè de manch. E apre sa se abitid la. Ok, m te ka, ok. Gen dwa gen yon moun ki toujou ap pran moun nan vi l ki poko janm renmen. Li poko janm rive sou moun pa l la pou l damou tout bon pase renmen an se nan e nan venn ou e nan san w pral santi sa wi. Lè yo di w se yon sèl renmen an, moun nan gen dwa ap pase moun ap pase moun li poko janm damou non. Epi l vin rive sou pa l la l damou an. Èske w konprann sa m vle di w? Sa li menm, sa l damou an l pap kite l ale. Tankou m ta di w, kounye a w vin fri yon lòt sijè. Lè yon bagay ki di w se abitid ki vin fè moun ret ansanm, sa se de moun k ap viv depi byen lontan. Yo tèlman ap viv lontan. Moun sa li menm, nèg sa fè l, li fè l, li fè l, li tèlman abitye avèk afè li, kounye a se abitid ki vin fè de moun sa yo ret ansanm, li vèsi vèsa. Èske w konprann? Paske y ap viv lontan. Gason an panse l di, a, al kite kay sa la kounye a la m pral nan rekòmanse. Fi a di menm bagay la tou. Se nan sans sa Arly Larivière chante l la. Se abitid la k pral fè nou ret ansanm. Ou konprann sa m vle di w? Menm ke, men lè w ap ti renmen danfans, ou gen dwa ap renmen danfans, ou wè tout moun ap renmen, ou renmen tou. Ou konprann? Renmen danfans, ou wè tout moun ap renmen, ou renmen tou. Men lè w, lè w, kòmsi lè w, alalong, lè w ap grandi, ou vin kontre yon moun ou vrèman renmen nan lavi w, ou te mèt al nan ziltik, w ap tounen vin chèche moun sa, w ap tounen vin dèyè moun sa. E tandike tou gen dwa gen moun nan tou ki gen dwa avèk yon moun li fè l yon favè men e pa renmen l renmen l vre li fè l yon favè men vrèman moun li renmen an li pa negosye l. Sa vle di sa se definisyon lanmou pou yon moun ta pran sa an konsiderasyon pou yo pa al mare moun paske moun ki renmen w anpil lan menm si l ale jis ziltik l ap retounen vin dèyè w men depi moun nan pa renmen w pa fòse l rete. Pa fòse l. Yes sir. Ok. Pase moun ki renmen w la wap wè l. Ok. Gen de nèg, gen de nèg, bon, bon gen de nèg wap gen de nèg ki, ki, ki marye deja, ki fè pitit deja, ki gen, gen dwa fè nenpòt 2 maryaj deja, ki vin kontre a yon fi ki tèlman renmen fi sa, menm zam lap rale pou moun lap tire pou fi sa. E tandiske moun nan te gen yon vi deja. Paske moun sa potko janm wè moun sa te konn ap renmen vre li wè moun ap renmen l renmen tou. M renmen tou. Men gon gon moun ou kontre nan vi w ki tèlman mache nan ou menm ki mache nan tout anndan w, moun sa w pa negosye l vre e w paka viv san li. Kèlkeswa sa moun nan fè l reyaji sou ou, sa se vrè lanmou. Paske moun ki renmen w tout bon vre li tèlman gon feblès pou ou. Li pa gen tan pou l al nan bagay tenten mache ka ongan non. Tout bagay mache ka ongan w tande a tou. Se paske ti moun nan gen ti mwayen nan men l wi. Ok. Se yon kesyon, se yon kesyon de mwayen k ap jere. Se yon kesyon moun nan bezwen jere vi l, li bezwen jere tèt li. L al ka ongan pou l fè w okipe. Se yon lanmou k genyen vre k fè l al mare w vrèman vre non. Paske moun ki renmen w lan tèlman gen feblès pou ou, kote l gen tan pou l fè tout bagay sa yo pou ou. Ok. Nou gen chèl. Se prèske kriye dyalòg wi. Nou gen Cheltonia ki gen yon lòt kesyon pou ou ankò. Ban m kite l poze w li. Sou sou menm sou menm sa w ap di an lè w lè w jwenn moun ki renmen w lan. Anpil fwa, mou konn jwenn moun ki renmen w lè w renmen l tou. E ki konsèy ou bay moun kòmsi 2 moun ki renmen epi ki deside yo pa vle pou lanmou sa vin fini, epi yo toulè 2 pran desizyon pou yo pou yo youn mare lòt? Ki konsekans sa ap genyen? 2 moun ki renmen tout bon. Mwen menm, m t ap twouve l, m t ap twouve l sans pou 2 moun ki renmen, youn pa vle separe ak lòt, se e nan bagay kay makanda m prale oubyen nan bòkò m prale pou m al mare moun nan. M pa wè l fè ankenn sans. Ok pase 2 moun ki renmen lòt, nou youn sipoze fè lòt konfyans. Non men lanmou konn fini, yo gen dwa fè l sou baz ke yo pa vle lanmou an fini. Pa konnen tèt ki pa damou. Moun nan pandan se tan gen gason ki tèlman lè m di w pa bon an, pase lè mwen m di konsa, oh m gon bon mari nan men m, oh bagay, non. M ap konseye yon fi pa fè l. Pase ou wè gason, menm ke ou wè l te renmen yon fi tankou lalin a solèy, depi l jwenn pou l fè yon ti pa chat l ap fè l. Men, esepte, esepte gon bagay, Depi madanm li konnen, li met deyò. Li pa prete. La wi, li gen yon krentif lakay li. L ap fè l wi, an kachètman. Sa a se purement lanmou. L ap fè l an kachètman. Depi l konnen w konnen, li met deyò. Gen de fanm ki konn k ap di, oh, nèg sa menm nan, fi sa genlè se se. Non. Gen dwa pa gen maji, ou ka panse se maji, pa maji. Se youn ki renmen l. Depi l konn, depi madanm ni konnen, l ap fè tout bagay depi madanm ni pase. Si madanm nan te fè maji oubyen te mare l omwen, li pa t ap li pa t ap al nan fanm deyò. Men depi ou wè kòmsi l nan ti patat li nan fanm li konnen li met deyò l kouri. Sa pa rele la maji non, sa se vrè lanmou wi. Li gen yon respè pou madanm ni. Gen moun nan tout tout woule ou wè l ap woule l ap woule l ap woule l ap woule deyò a. Se paske madanm ni pa konnen wi. Li gen dwa ap jwe lwen. Men kan il saji depi l konn madanm ni konnen, li pa pou mèt dyaman li p ap rete. Paske gen moun konnen konsa. Tout tan yon fanm ka jwenn pou l fè de kou, li fè de kou. Sa w ap pran, pran l. Men kan il saji madanm ni konnen, pa gen anyen k ap fè l l ap kouri. Nou gen, nou gen. Paske lavi a, se, lavi se yon balans li ye. Lavi a balanse, sa k fè, pa janm di a 100%, oh, m gen fi sa la, e, lè mwen se la, madanm mwen pa ka, non, ou pa di l. Ou pa di l, ni pou gason an tou, ou pa di l, paske nou tout se imen. Pa gen moun ki pa fè erè nan vi yo. Pa gen moun ki pa fè erè. Ok, erè moun nan fè ke li konnen e bagay ou tonbe, ou konnen erè sa ou fè a la li pap ka korije, ou oblije ou oblije fè respè, ou oblije rete dwat. Gen de koub tou, depi ou wè moun nan, li prale dwat epi li fè yon ti koub, menm kote li fè ti koub la, epi gon zye k sou li, ah li di m prefere m mache nan wout la dwat. Pase l konnen koub la pap bon pou li, prefere l ret nan wout la dwat. Pase l konnen koub sa ka fè l fè anpil defisi nan vi l. E sa k fè mwen di yon moun, de moun ki renmen ansanm, ki damou ansanm, yo pa bezwen ap pèdi tan yo al nan fè, al nan fè bagay sa yo. Humm. Li pap, li pap, li pap garanti ni pou fi a ni pou gason an. M pa konseye yon moun fè l. Depi w kwè nan tèt ou tou, ou pa wè se, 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 paske m like I said, maji yon fanm. Se fanm nan li menm, fanm nan fèt avèk tout maji l. Se paske l pa konnen. Fi fèt ak tout maji e paske w pa konnen, w pa bezwen al nan mare gason. Paske ou mèt gade, ou mèt sote, ou mèt ponpe. Ou wè nèg ki pou ou a, nèg ki pou ou a, gen fi k ap di m pa gen chans, m pa gen chans, gen fi li menm. Avan l resi jwenn pa l la, li gen dwa pase de twa nèg. Sou katriyèm nan epi e pa l la, pase loraj mèt gwonde, lapli mèt gade kraze. Pa gen anyen k ap separe moun sa yo. Li vèsi vèsa. Konsa tou, fanm ki gen chans lan tou, yon sèl kout kle a, li jwenn yon nèg nan lavi l, nèg la damou l, li damou nèg la, epi de moun sa yo ret ansanm, yo marye, yo fè pitit, pa janm gen anyen nan relasyon an. Relasyon an, lè m di w, ap desten moun, chak desten moun desine nan fason pa yo. Ok, ok. Men pa janm di lavi w fini. E mwen gen Daniel Louis ki ekri m la, ki di m ke gon grenn bagay ke w di nan entèvansyon l pa renmen, lè w di konsa ke sa k te gason pou ap mare, pou fanm ap mare gason. Misye di l pa dakò. Men lè m di w sa k te gason pou fanm ap mare gason, nou pa bezwen pran l mal papa m se gason, m gen mari, m gen frè, m gen, lè m ap di w sa k te gason pou ap mare gason, paske mare l pa mare l, sa l ap fè a l ap fè l. E mare a li pase gason pa lè m di w sa k te gason, gason pa bèt pou nan mare l. Gason pa bèt pou li kèlkeswa fason w pase l se yon danje. Pa fè l. Pa fè l. Paske ou yon ti bout tan. Lè bagay la fane gade w ap regrèt ou te avèk nèg sa. Ok. Si l pa ba w kou, swa li imilye w, swa li imilye w, oubyen l vin konnen w te fè sa tou, imilyasyon w ap pran nan vi w, moun nan pral vin degoute w, gen de degoutans yon moun te ba w pito l te tiye w wi. Wi, pa manti. Se sa k fè m pa konseye moun mare moun, pa mare moun nan. Gen dyalòg ki ka fèt. Ou wè moun nan k pou ou a, nou gen dwa kite si w kite moun nan al pran lòt moun. Aprè nenpòt 5 an, ou ta sezi wè sa. Aprè 5 an ou fin fè avèk yon moun, ou konnen moun sa pa nan egzistans vi w ankò menm. Epi ou wè lanati vin frape l nan pow! Epi lè l frape l nan figi w la pa gen anyen w ka fè ke asepte l. Se sa k fè m di w moun pa mare moun. Si se pou ou li ye l ap ret l ap ret pou ou l ap ret avè w. Toutafè. E mari w lè w renmen lè w renmen mari w oubyen ou renmen mennaj ou mennaj ou renmen w ou fè sa w vle avè l non san w pa bezwen mare l non ou fè sa w vle avè l. Wi, se pa manti. Se pa manti. N ap kanpe la paske nou pral pran lòt apèl Ayiti yo. Fò n pran apèl paske telefòn nan ap kraze la. Gen lòt moun ki bezwen pase entèvansyon. M panse ke si w branche emisyon an, nou pral pran apèl. Si gon lòt entèvansyon, m panse w a retounen rele. Men se t on plezi pou n te gen w jodi a. Trè resipwòk. Ok, n ap kòmanse, n ap kontinye ansanm avèk lòt moun ki gen pou rele sou 29 48 50 50, 29 48 50 50. Nou gentan gon premye apèl. Alo, bonswa. Alo? Alo, bonswa. Wi, ki kote w ap tande emisyon an? Babyòl. M ap tande tout moun Babyòl. Mwen tande tout moun, tout staff Radio Emancipation FM. Salye tout moun. E se yon bo sijè. Sijè a vrèman bèl. Menm gad ke jodi a se anivèsè m. Oh! Nou tonbe daplon a sijè a, sijè a fè m plezi. Ok. Mwen salye 2 medam yo dabò e mwen salye dam ki sot pale la tou. Ok. Bon, petèt, m pa konnen si se minit mwen pral fini non, m tande l fè pim pim. Petèt m ka p retounen apèl la. Ok. Pa gen pwoblèm. E 29 48 50 50, 29 48 50 50, se nimewo sa w ap kapab patisipe nan emisyon 29 48 50 50. Nou gon dezyèm apèl. Alo, bonswa. Wi, e toujou mwen menm wi. Ok, an nou pale. Ok. Kòm m pa konnen aprè m fin di sa m pral di a, ki entèvansyon dam nan pral pote. Monchè gon istwa m ap swiv nan katye ke m ap viv la. Gen yon mesye ki, alò ki gen 2 madanm, men li anba maji tou lè 2. Dèfwa tou mesye yo konn chèche sa tou, nan pye lejè yo, Paske dam nan te di w bagay la, lè yon gason gen plizyè fi se ou k peye sa. Ou peye konsekans lan nan nenpòt ki fason. Ni ekonomikman, ni vi w. Ki sa m ap swiv? Eskize m wi, m p ap pran anpil tan non, m prale brèf. Mesye a te gen yon dam ke l te prezante pou li, men li renmen avè l sou katye. L al prezante kay dam nan pou l renmen avè l, pou l marye. Men se pa t timoun non. Se yon moun ki gentan nan 25 an yo. Epi lè l prezante kay dam nan, men l ap viv nan chanm gason l. Nan menm katye a l vin gen yon lòt fi. Men, lefètke l ap viv nan chanm gason l, toulède ap frekante chanm gason l. Sa l frekante lakay dam nan li prezante paran l pou li a, li gen zye pou l marye ansanm avè l. Li pran foto l, li enstale nan chanm gason l. Lòt dam nan li menm ki sou katye a li menm, li pa t janm frekante lakay li paske misye pa moutre l kay li. Vwala le ka, li gentan fè pitit avèk nouvo dam nan. E pa sa l pral marye a non, nouvo dam nan. Li fè pitit avè l. Poutan pandan yo gentan fè premye pitit la a nouvo dam nan, dam li pral marye avè l la, maryaj mete pye. Lè dam nan ki fin fè pitit avè l la avan an wè misye kòmanse ralanti, li pa dòmi nan kay pou li, poutan misye t ap peye kay pou li, li vin ansent pou li, mete l nan kay nòmalman, li vin retire l nan katye a, mete l nan yon lòt kote. Li gade li wè misye ralanti. Kounye a sa dam nan fè, on bon jou, li vin fon kout pye nan chanm gason misye. Lè l gade li wè foto on dam. Epi li poze misye kesyon, li di c'est quoi ça? Tankou w te di m ou pa t gen mennaj. Misye di a, e pa mennaj mwen non, se mennaj on ti frè m. Poutan se vrè mennaj misye ki pral madanm li. Kounye a dam nan pa di anyen, dam nan di sèlman m wè ou ralanti sou mwen, sou pa manje m. Misye di konsa, ou konnen m pa gen tan, m al travay andeyò. Epi e marye l gentan marye avèk lòt dam nan, li pa ka rale pye l paske li marye. Sa k vin pase, lè dam nan li menm li chache, chache konnen sa k fè misye ralanti pa dòmi lakay li a, l al nan katye kay vrè misye ke l konnen marye, men se zanmi k mennen dam nan. Li tande misye marye, W a imajine w, ou te di w pa t gen madanm, li wè foto w te di se pa foto w, lè fini ankò dezyèm bagay ankò, li wè w ralanti ou te konn dòmi nan kay li, ou pa dòmi nan kay li ankò san l pa fè w anyen. Ebyen sa manzè vin fè, li vin tonbe nan fè maji. Kounye a lè l fè maji kounye a, madan marye a menm vin ansent tou, li pa konnen si mari l gen fanm deyò. Sa vle di w wè bagay yo. Madan marye a pa konnen si misye gen fanm deyò, si l gentan gen yon pitit. Kounye a lè madan marye a vin ansent ankò, epi manzè menm, fanm deyò a al kay madan marye a, mezanmi zen pete, kouto rale sou de fanm yo ap goumen, men misye pat la. Kounye a manzè di konsa, ah e sa misye fè m, ebyen oke, sa l fè, l al ka ongan. Li mare misye, li di m ap fè l kite frekan, premyèman li te di li pat gen madanm, epi dezyèmman li kite m, li ban m vag a pitit mwen an. Ebyen sa l fè, li fè maji, li vin ansent pou yon dezyèm, li vin ansent twazyèm, madan marye a menm, chak lè manzè sou twazyèm pitit, madan marye a sou dezyèm, ebyen lè madan marye a sou twazyèm pitit, manzè sou katriyèm, mesye a kite kay madan marye a, li vin a manzè sèlman. Men ou konn sa ki bèl la, misye gen posiblite l ap okipe toulède fanm yo. Li pa mete toulède fanm yo nan fèm kay. Kounye a, antou li se papa 7 pitit avèk 2 medam yo. Toulè 7 pitit yo nan gwo lekòl. Ou wè bagay lan? Sa vle di dam nan ki fanm deyò ki fè maji an, li itil li nan yon sans. Misye toujou ap peye kay pou li, jiskaske misye vin bati pou li, misye mete pitit li nan gwo lekòl, jiskaske men pitit li fini, pitit li agwonòm, li gen pitit li k pati, madan marye a tou fè menm bagay. Sa vle di kounye a, de medam yo, lè youn vin konnen mari ap twonpe kounye a, madan marye a tou nan maji. Men kounye a, konn sa vin pase, misye vin pa ret a madan marye a, se pa pou anyen, se pa pou, kòmsi madan marye a malelve bay, maji a. Maji a kounye a kraze relasyon moun yo la jwenn a fi a. E fi ki fè maji, fi deyò ki fè maji a, se pa fòt li paske misye te ba l manti. Ok. Pandan misye ba l manti, misye di li pa gen fanm, li vin wè foto a, ou di se pa foto w, li vin tande w marye kounye a ann serye. E li ou te ansanm avèk li anvan. Menm si madan marye a ou te al prezante lakay li, men lefèke ou te di ou pa gen mennaj, dam nan konnen se avè l ou ye sèlman. Wi. Ebyen, nan yon sans sa bagay yo vin yon ti jan dwòl tou, mesye yo konn mete tèt yo nan kondisyon sa e yo pa ka retire l. Jis kounye a, misye kay manzè. Madan marye ap soufri yon bò, paske li bezwen mari l, li pa divòse, men mesye marye a pa dòmi lakay li. Menm kant ke li pa nan fèm kay, li alèz, se vre, men l anvi mari l. Lè l tande fanm deyò sa, li pran mari a nèt. E fanm deyò sa menm nan, li fè madan marye a wè li pran mari a nèt, paske mari a bay manti. M pa konnen ki sa nou ka di nan sans sa, kòman nou ka wè bagay sa. Epi dezyèm bagay ankò, m te bezwen poze dam nan, lè 2 medam sa yo fè maji pou nèg sa, kòman nèg sa ap santi l? Paske li okipe toulède vre, toulède nan swen, tout 7 pitit yo, yo fini lekòl sa k pati, bagay sa li bon pou toulède medam yo, men mesye sa yo li menm, men mande dam nan lè sa kòman mesye sa santi pou l tande 2 maji sa nan kò l oubyen pou l, èske l santi yon chalè vrèman vre, èske maji lè yon gason mare gason, kòman l santi l nan lespri l? Merci beaucoup. Ok. M panse ke e bon, madam ou te la, li t ap tande. Alo? Alo? Mwen la wi, m ap tande wi. Ok. Alo? Dam nan poze w kesyon wi. Dam nan di ke, m kwè w t ap tande tout istwa a, li di ke lè 2 fanm ap fè maji pou yon sèl gason, èske nèg la p ap santi sa? Nèg la oblije santi sa paske si 2 tèt, 2 moun yo ap fè tou lè 2, 2 moun yo ap fè tou lè, tou 2 moun yo ap fè maji, tèt moun nan ap cho olye, an rezime, bon mwen, bon m di w bagay, sa li menm tou, se yon gwo pwoblèm wi lè 2 fanm ap fè maji. Lè se 2 fanm k ap fè, madan marye a li menm, m pa konnen l ap fè maji pou l pa pèdi nèg li omwen, epi lòt fanm deyò ap fè maji. An rezime, Nèg la pral touye youn ladan yo paske se maji n ap fè. Pa gon dyalòg, pa gon pale e si nèg la li menm renmen madanm ni, li ka pi asepte madan marye ak maji l ap fè a. Ou menm fanm deyò chire. Lè sa vin frèt tou. Men si yon fanm ap fè maji, oubyen madan marye a, w ap fè maji, madan marye a li menm e sou jenou l li rete. L ap fout ou lapriyè, l ap bo w, l ap lage sòm nan dèyè w, l ap fè priyè midi dèyè w, l ap fè priyè katrè di maten dèyè w. Nèg li a, l ap pete yon jou epi l al jwenn madanm ni. Pase si yo te ka rive marye, pase youn te renmen lòt. Kounye a w vin antre nan, ou vin antre nan vi de moun sa yo, ou soti pou kraze sa. Gen de fi a li menm ki gen konsyans. Lè l tande yon mesye marye, li di nèg la kareman, e mesye marye w ye. E de kou m ap fè avè w. Li jere de kou l avèk nèg li epi l take off. Li pa al nan bagay, al nan kraze fwaye moun. Èske w konprann? Sa se yon moun li menm li tou di w se ou k vin an, sa se ou k vin anmède li. Li tou di w, e mesye marye. Pou m asepte avè w, paske la menm depi w al nan mesye marye moun ou pèdi ou pèdi kab fanm ou tou. Èske w wè sa m di w? Men si w al asepte sa tou, sa tou se yon risk ou pran wi. Lè w al nan mesye marye moun se yon risk ou pran paske e pa nèg ou. Devan leta, devan lasosyete, nèg sa a li apatyen a yon fanm. Kounye a lè w al ladann li menm, Se jete w pran madan marye kal kal nan fè moun nan eksperyans l ap di w m te rele mari w men vrèman vre l pa t rele mari w men si w se yon madan marye mwen m se yon madan marye m konn nèg mwen ap bagay mwen m toujou m toujou pran yon chwa wi m di w ey se swa mwen menm oubyen lòt moun nan m ba w gade gade m mete tribin m mete lib. Lib tribin pou ou. Mwen di w se swa mwen menm oubyen moun nan chwazi. M pa konn si tout tout fi pa menm jan avè m, sa se mwen. Mari pa mwen menm depi m konnen w non moun mwen dwa di w oke. E e paske m pa satisfè w mwen ki fè w al nan moun. Paske mwen mwen m renmen fè dyalòg. E lè m fè dyalòg mwen menm, e w ap di m ey cheri mwen mwen mari pa m. Ok m tande w nan tèl moun wi cheri m pa konn sa pase tout sa yon gason te ka bezwen nan yon fanm mwen jwenn li lakay ou ebyen m mande w pou ki rezon k fè w ap chilin sou mwen pou ki rezon w ap pran lòt moun sou mwen ou konn gason gason se bèt ki anmègde kò yo e visye visye k mete m ladann m pa ka wè pou m pa touche gen gason k konsa vre men pandansetan l renmen lakay li. E sa fè m ap di w gen anpil gason, depi yo konnen yo nan sa k pa bon, depi yo konnen madanm yo konnen, yo jete yo, yo kouri. Men on moun konsa, ou konnen se on gason konsa, li di w, a, nou te fè on ti zanmi vre, m te konn ede w wi, a, nou p ap ka kontinye ankò non. Madanm mwen vin konnen. Kounye a w menm, si w pèdi tan w, On relasyon solid konsa w pèdi tan w se maji w ap fè, men mwen di w se grimas w ap fè. Pou konbyen tan maji w la pral dire? Epi chak tan maji sa fèt epi nèg sa se avèk madanm ni, fanm ni vrèman renmen an l ap panse. Kounye a w pral fè vi w ap fè maji pou gen bon nèg, e tandike nèg pa w la ka dèyè tèt ou la e wè w pa wè l. Mwen renmen tankou yon fanm kap pede ki bezwen mari moun oubyen m pa gade w menm jan fanm nan ka jwenn yon mari ou ka jwenn li tou e anpil fwa tou depi w met pye w atè oubyen depi w met ajenou w di Bondye gade m pa vle ap viv nan vi sa ankò m vle yon mari kwè m si w vle Bondye ap tande w lap ba ou l men si w konnen w fè vi w ou konnen se la e nan sa w pi alèz ou pa bezwen yon mari se nan mari moun wap mache wap jwenn. Dayè m pa janm ankouraje moun ap konseye moun pou ap kòmsi ap pran mari moun li ap fè maji. Non. M pa janm konseye moun fè bagay konsa. E m toujou di w sa tou, depi w fè l e lachte ou lach ou pa yon fanm total. Paske yon vrè fanm pa fè maji dèyè nèg. Pa fè maji dèyè nèg moun, ni pa fè maji pou kenbe gason. Nèg pa w la l ap vin jwenn ou. Ok, n ap pran yon dènye apèl. E wè w pa wè l men l la. Nou pral, nou pral pran dènye apèl, 29 48 50 50, 29 48 50 50, 29 48 50 50, e nou pa gen lòt entèvansyon nou ta fè sou kesyon sa a. Ok, ok, nou, ok. 29 48 50 50, 29 48 50 50, e si pa gen, paske lè nou prèske rive, 29 48 50 50, e nou kapab rele pou n plase mo, n ap pran yon sèl apèl. Yon sèl apèl, n ap pran 29 48 50 50. Si pa genyen l, n ap tou mete fen nan emisyon an, 29 48 50 50. Si pa gen dènye apèl la, n ap tou mete fen nan emisyon an. Bon, ok, nou jwenn li, 29 48 50 50. Alo, bonswa. Desann volim radyo kote w la avan ke n pran apèl la. Desann volim radyo kote w la. Alo? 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 Wi, ki kote w ap tande emisyon an? Kanapevè. M salye tout moun Kanapevè. Kanapevè, desann volim radyo a. Ok. Ok, la w klè, ann pale. Alo? Wi, ou mèt ann pale, ou mèt ann pale. Ok, kesyon m ta renmen poze, poukisa yon gason, wi, talè, tande gen feedback toujou. Ya n ap tann ou, desann volim reseptè ki kote w la pou ka byen pase. Ok? Alo? Wi, nou la. Ou mèt pale. Ok. Kesyon m ta renmen poze, poukisa yon gason ki ansanm avèk yon fi, lè fi a pa chwazi ret avè l ankò epi gason sa monte fi sa pou l touye yon lòt nèg? Poukisa? M ta renmen konn poukisa. Talè, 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 talè. Ban m sène sa w di an. Poukisa yon gason. Yon gason k ap viv avèk yon fi. Li oblije, lè fi a, alò, lè fi a pa kapab viv avè l ankò pou yon rezon oubyen pou yon lòt. Wi. Gason an konn monte fi an, e lè l remake fi a Pou l al tiye yon lòt gason. Pou l al touye yon lòt gason. Ok, sa vle di l ranje fi an pou l al tiye yon lòt gason. Wi. Ok. Ok, ok. E ki enpak sa genyen? Paske, w a imajine w, si, pa egzanp la, ou ansanm avèk yon fi, petèt wi, li ka yon pye lejè. Ok. Kounye a, nan moman ou menm ou ranje l pou l al touye yon lòt gason. E si jou sa, li pa al nan kontak? Lè sa a, m panse ke sa w fè sou dam nan e touye l ap touye l. Donk, m bezwen plis esplikasyon de sa. Mèsi. Mèsi anpil. E, bon, kesyon an klè wi la a. E, dènye kesyon, dam sa di konsa ke, poukisa lè yon fanm renmen ansanm avèk yon gason, epi pou yon rezon pou yon lòt, li p ap viv avèk gason an ankò, epi gason an menm kisa l pran, li pran plezi l ranje fi sa pou l al tiye yon lòt gason. E kisa w konprann de sa? Bon, mwen menm mwen pa yon gason, men mwen menm kisa pou, bon, yon gason ta pi apwòch pou l ta reponn yon kesyon konsa, men mwen menm kisa mwen twouve sa li trè malonèt. Paske si yon moun pa bezwen w, li pa avè w ankò. Ok, kisa w jwenn pou al ranje l pou yon lòt nèg, pou pote l ba yon lòt nèg? Pou l ap, e fi sa, pa gen anyen w ap fòse l, pa gen anyen k ap fè l ret avè w. Ok. Pou ki rezon w oblije fè bagay konsa? Èske vi gason sa ou menm ou fin fè yon aksyon konsa, èske vi w ap janm anpè? Vi w p ap janm anpè. Nou pa, yo pa fòse moun ret a moun. E sa m, tout kòmansman emisyon an se sa m toujou di nan tout repons m pote yo. Ou pa fòse bourik bwè dlo, fòse l janbe dlo. Toutafè. Pou ki rezon m oblije, on fanm pa bezwen m, si m ta gason, on fanm pa bezwen m. Pou ki rezon m pral ranje l pou on lòt gason parèy mwen, sa m ap jwenn ladan l? E menm jan tou, m pa wè mwen menm ki pral tiye on fi parèy mwen pou on nèg. M p ap fè l. E sa k fè m te di konsa, kisa gason gen ladan l pou on moun oblije ap fè tout bagay sa yo pou yo? Paske tiye fi sa pou li, pou nèg sa la. Ou tiye fi sa pou li, li pral pran yon lòt sou ou. Ou tiye, w ap mache tiye tout fi k nan peyi a. E menm jan pou gason sa tou. Fi a pa bezwen w ranje l pou lòt men, ou ranje l pou bagay la. Aprè sa, fi a pa bezwen w toujou, nèg sa mouri, li pral kontinye pran lòt nèg, yon lòt nèg, paske se ou menm li di li pa bezwen, li pa bezwen w. Paske lè fanm nan di li pa bezwen w, li pa bezwen w. Ok. Ou pa oblije fè l, ou pa oblije fè sa. Fanm nan di l pa bezwen w mache pran w, ou ka jwenn yon pi bon pase fanm nan. Ou ka jwenn yon pi bon pase l. Ou pa konnen l la, li la, ou ka jwenn yon pi bon pase l. Se sa k fè m toujou di w moun pa fòse anyen. Let it go, let go. Pi devan, li ka pi bon pou ou. Ok, se t on plezi. M ta konseye ni fi ni gason, pa fè l mezanmi, pa fè l. Viv avèk konsyans nou klè. Pa fòse moun ret avè nou tou. Ok, se sa m t ap di. Se t on plezi pou n te ansanm. E madam Maud panse ke n ap pale ankò nan yon lòt emisyon. Mèsi anpil. Likewise. Bye bye. Oh, se t on plezi pou nou te la. Ban m pran medam yo. Medam, se t on plezi. Nou p ap pran apèl ankò paske lè a gentan fonn sou nou. Wi, se t on plezi pou m te tande entèvansyon madam Maud la. E m ap di moun yo mèsi tou paske m wè yo te trè aktif nan rele. Se byen malere pa t gen lè pou tout apèl yo. E n ap bay randevou demen si Dye ve, nan menm lè la, 3 zè, pou yon pi bèl emisyon. Pou yon pi bèl emisyon. Mikwo la pa ouvè non. Ok, ok. Ya, ann pale. Wi, m ap remèsye madam nan ki di anpil bagay. M swete ke nou konprann e mete sa li di yo an pratik, paske li di anpil bagay ki ap ede nou, sitou nou menm fanm. Epi, Sa n ap di ankò, se ke demen, si Dye ve, pa rate bèl emisyon k ap genyen an. Donk, n ap tann nou 3 zè pou nou branche e pa rate sa ki pral vini aprè, se toujou rete branche sou Radyo Emancipation FM. Ok, se t on plezi pou n te la ansanm. N ap kwaze demen pou yon lòt pi bèl emisyon. M ap kite nou nan de men Papa Bondye. Pa al fè anyen ki ka deranje libète nou. Rete konekte radyo a, touswit se pral jounal 5 è sa k ap fèt. Aprè nou pral jwenn Ti Tete ak Koze. N ap kwaze demen.